nèg mwen an. Jodi sa m te fè l la, m ap wè si m a pot telefòn nan ba li. Sa a nèg telefòn mwen an wi. Bon, m ap wè avan. Oh, sòlda! Oh, sòlda, sa k cho menn? Kòman bagay yo ye? A pa ou frè m. W ap byen pase wi frè. M distrè m la wi papa. Nou pa pale menm non menn. Nou pa pale bon, m nan yon telefòn wi ba yo papa. Monchè depi lòt jou a m pa wè w la menn, sa pa rete m byen non papa. Se vre sa? Sa k cho menm? Ou konnen menn, e ti telefòn nan m pot ba ou la, ou konnen, sa vle di m te fè yon ti prete l, m pa t gen pyès. Ou prete l? Prete m te prete l wi. Ou enpòtan wi menn. W ap ban m bon bagay? Bon, pa gen pwoblèm, m ap ba w bon bagay. Ah, men bagay sa rèd wi frè m. Ou konnen m pa t ap pran telefòn ou menn. On lady m gen k ap vin lakay la la papa. Ah, m ap degaje m la pou m tann li frè m. Pa bliye. Oh, on lady frè m. Men non. Kòm m ba ou l, patnè m ou ye. Mèsi bòdèl. Tout kontak mwen pèdi menm, epi telefòn nan pa t menm pou mwen non bòdèl. Epi tout kontak ou pèdi? Non, m te gen kontak sou li. Blag w ap fè? Blag non monchè, ou konn bagay yo. Telefòn nan pa t menm pou mwen la. Bon m te sou epi m prete l. Kounye a sa k pase, ou konnen se yon blòdè ki prete m nan. Epi ti blòdè a, m blode l, m di l konsa, vòlè kenbe m. Ou konn kòman Ayiti ye. Ahan, m konn kòman Ayiti ye. Ou konn kòman Ayiti ye menm. Men kounye a la, m jwenn yon bagay m ap rantre la. Monchè baz, sa pa fèt a de non menn. Kou telefòn nan fin nan men w nan menn. Sa pa fèt a de non tchou. Kou telefòn nan fin nan men w nan. Monchè menn, ou konnen la ye menn. Sa bon m mete l la frè m. Men baz m ale. W ap kite m ale? Respè baz, degaje w menn. A baz, sa e pa, piga w kenbe sou sa m te fè w lòt jou a non menn. A monchè menn, nou bliye bagay konsa patnè m, nou bliye bagay konsa frè m. Tèt chaje menn, ou pa moun menm. Genlè e sa m te fè w lòt jou a ou kenbe wi. Ah non, Si w ap jere bon bagay menn. Si w ap jere bon bagay m ale. Sa pa fèt a de non tchou menn. Konn bagay yo papa sa. On lady m gen k ap vin lakay la. Ou pa wè sa k sou li frè m, ou pa wè menn. Men ban m wè, e pa nan je yo wè. Kilè w pa wè menn? E nan men, sa pa fèt a de non papa, sa pa fèt a de non frè m. Ban m manyen l mwen. Ah koton, ou konn bagay yo frè m, sa pa fèt a de papa. Sa on lady m gen k ap vin lakay la frè m, li gentan rele m la. Fò m mete m sou menm papa. Oto ap kenbe, labib pa di sa non menn, labib pa di pou w ap jere mal pou mal non. Ah e vre tchou, m konnen pa gen mal pou mal men tchou sa pa fèt a de papa. Sa on lady m gen k ap vin lakay la m tou achte. Men si w ap gon bagay pou on lady, mwen m ka gon lady vin lakay mwen tou menn. Yo men tchou si w wè l li pa vini papa, s on pwoblèm li ye wi baz. Anhan, si m wè l. Kèt. Blaze, bon m di w yon pawòl men. E de patnè nou ye. E de patnè nou ye. Si w ap pran yon bagay, ou ka jere m yon bagay. Bon m pran yon bagay men. Yo tchou, ou konn sa m ap fè pou ou k ap pi bèl men. M ap pral achte kredi nan kòl m ap di w aprè. Sa w ap fè? M ap pral achte kredi pou ou patnè. Non, sa k nan men m nan e li k pa m men ou mèt jere m. Bon, e pa w prèske kriye menn pou bagay la pandan l pa pou ou menm. Jere m monchè, jere m nan pran bagay la. Atchou menn, pa renmen fason sa non patnè m. Ayisyen toujou gen mantalite sa lakay yo menn. Bagay la mèt pa pou yo, yo prèske kriye pou li menn. Men dat w ap bwè la, si w te ban m yon bagay m pa t ap pran tout plenyen sa menn. Antoulèka patnè m, m konn Ayiti moun tiye moun pou manje papa, m pa pran lamò pou manje frè m. Mwen mèt distrè patnè m. Mwen sa w te fè m lòt jou. Distrè menn. E bon bagay ladann m pa pran tout non frè m, m pa ba w tout non papa. Pa gen pwoblèm. Bon bagay frè m. Li pa rete yon lòt gòje non menn. E Blaze, ann ale menn. Ann ale, ann deplase ansanm. Kounye a e patnè nou ye. Depi w fin jere m la, pa gen rankont ankò. Ou bèl bagay wi menn, bèl kenbe li non. Ou renmen kenbe a? Nou pa pran sa. Ann ale, kenbe a, ann ale baz. Kote papa, sa vle di, lòt jou a e sèl la pese w wi. Non men, m konn sa, m konn kòman bagay yo ye la. E sèl la pese w pou m wè si w ka fè zanmi. Bagay yo e pwason yo men non, m pa t ap janm ekri avè w pou sa non papa. Sa vle di, e sa fè nou pa mete, nan mitan nou pa ka gen divizyon. Non, pa gen divizyon, aprè ou te mal jere m wi, Miguel. Ou te mal jere m tou, on ti ji m ap bwè men ou pran tout ou bwè li. Ou pa t konn kòman m te ye. Bagay yo ye men, ou konn kòman bagay yo ye. Lè sa bon, si bagay sa e pou bann li bon, li bon men m ap fin degoute kou a mwen, m ap voye mete. Sa poko pou bann la tou li apa. Depi ledi a vini menm. Wè, Blaze, m ap ba w manti men. Ou wè nan moman an la a baz, nou pa gen sa n ap fè menm. N ap kòman epi n ap avanse menm. N ap fè ekonomi baz. Ou wè, si w vle m ap asosye madanm mwen avè w pou m ka montre w nou pa nan pwoblèm. Chè! Bagay serye wi menn. M ap pataje madanm mwen avè w si w vle. Ay, men pandan w di sa menm, ou konnen m gen pwoblèm lajan la menn. Ou gen pwoblèm kòb? M gen pwoblèm lajan la menn. Ou konnen kòman bagay yo ye papa. M gen pwoblèm lajan serye wi menn. Ou pa gen ti sè menm? M gen yon sè men ou sonje m t ap di w bagay a li menm. Pwoblèm. Tèt chaje menn. Si l Miami w ap jere m li. Men pa gen pwoblèm menn. Antoulèka, e pa pale avè l menm. Ou konnen. Tchou, pa gen pwoblèm non frè. N ap lage menn. Dakò patnè m, pa gen pwoblèm. M al lakay mwen wi tchou. E vre? Yeah. Pa gen pwoblèm baz. Oh! Mafya! Sa k gen la wi sè? Oh, Djòb fò. Sa k gen brother? Kòman bagay yo ye? Mwen pa konn wè nou. Bon, se nou baz. Sa k jere patnè, sa k jere, sa k jere? Ou konnen depi m fè sa m te fin vwayaje a menn. Bon style menn. Monchè kot m ap di w sa la menn, n ap pran sa avè w menn. Menm ti dam nan vle fout nou pa gen kontwòl, nou pa gen sa. On sèl ale w ale a menn. W ap bliye nou nèt baz la. Baz, ou wè nan peyi blan menn, depi w ap viv nan peyi blan patnè m. Ayisyen gon mantalite menn, lè w wè lè w te nan tè a yo pa t konn nimewo w. M konprann sa w vle di a. Ou fè sa w fin rive lòt bò, y ap chache nimewo w. Sa k mennen w isi? Bon, se yon ti dam m t alèz avè l epi. An ou gen chans anpil wi papa. Kounye a fanm ap antre w nan tè a. A monchè patnè m. Men ti dam sa m te tèlman renmen avè l, m te konn jere l tou lè l t Ayiti, ou wè sa m ap di w la menn. Aktyèlman l antre m nan peyi a la, men m poko gon vrèman travay, m poko travay menm. Kòm m fèk vini tou. Mizè m pase mwen menm m pa t ka jwenn moun antre m, epi ou menm ou jwenn moun antre w, w ap byen pase monchè, m pa ka okipe w. M pa p ba w manti, m gon fanm Ayiti la k ap plede rele m pou m antre men. M oblije p ap kapab non frè. Non men m ap di w gen jan w ka jere sa, mwen pa jere pwoblèm Ayiti bagay sa yo. Alò vrèman m ap di w ke m pa santi m bon moman nan peyi a, m panse w ka kòmanse travay. Kòmanse, si se pou travay m ap travay e kò m m ap kale. Monchè kòm m fèk vini, monchè gad. Kounya depi w vin la mande w vin mande. E pa tèlman sa non, nou konn byen viv brother. Kounya fanmi w ka konnen w Ayiti w ap byen viv anwo isi an la wi. Non pou vrèman, m gen pou m byen viv, malerezman sa m poko nan travay. Ou konnen ti dam nan ki ta fè anpil pou mwen, m pa ka twò choke l paske si tout fwa l antre, ou konprann sa m ap di w la wi. Mwen e pou m te jwenn moun nan antre antre m. Ebyen kèlkeswa pou la nou konnen, ou konnen men. Ou p ap vin bègèm nan tè a non men. Non men, blòdè, blòdè men gad sa w te ka fè pou mwen sa. Ou konnen ou pa ka choke yon blòdè konsa men. Monchè, antoulèka m pa gen anyen non papa. E men non. Pase, pase nan bank lan pran chèk sa, pran ti kòb ladan. Bon, ou pa mete kredi men pa gen pwoblèm. Ah, sa se chèk li ye menm.